La, n ap gade Benson Telcius, ki se manadjè Hit Konpa, yon bèl djaz k ap fè yon gwo bagay nan peyi a la, avèk yon pil reprezantan Bonbadopolis te la. Jou sa a, mwen te pak Kapwa Lamò pou m t al fè kèlke jou Pòdepè pou avèk zanmi m, fanmi m. E pandan se chanpyona sa a, se Osnel Clerilis ki t ap òganize li, m byen kontan dèske nou sot wè l. Yon gwo ekskiz wi, m te bliye Jako. Kote n ap gade m la a, mwen kay Siliana Telsen, Randevou Bar, la plateforme, n ap gade Tchoutchou ansanm avèk PDG a. La mwen kay Wilnel Telsen avèk Wisnel Mòpa Joseph Prévilus an dirèk depi la plateforme. Bon, m vire van an. Kounya la, m pral montre nou yon lòt kote. Nan lwès, kote nou t al pran ti plezi nou, nou t al fè yon 2 jou ansanm avèk Jako. Nou konnen fò bèt la alèz, jan m toujou di nou. Jan m jere moun, se konsa m jere bèt mwen. Mèsi bokou. Kounya la, m pral antre nan la platfòm kay Siliana Telsen pou m montre nou kòman randevou ba ap byen frape. E nou te gen Jako ansanm avèk nou la, nou pral wè l, nou pral swiv li. Frandy François. 3 F. Depi plizyè lane. Hein, non, sa se ti bagay, ti bagay pou nou fè lajan. Se yon obligasyon. Manje pou n byen grandi. Manje ki pou ba nou fòs. Manje pou pwoteje n. Randevou ba. Randevou ba platfòm. Men prensip vyann ze ak lèt pwason pou nou ka byen grandi. Viv ak sereyal pou nou ka genyen fòs. Fwi ak legim yo pou pwoteje kò nou. Sonje, n ap jwenn Randevou ba! vitamin A. Di yo Frandy François nan kay la. O, kot PDG Jean Marc? Anpil moun. Koulè wouj, jòn ak vèt. Yon wikenn wi, yon wikenn. Wè yo di a lendi bon pou nou e wikenn li ye. P ap konsome lokal. Mezanmi, an nou tout bay tèt nou yon angajman pou nou konsome pwodui lokal. Se meyè fason pou nou lite kont tout maladi sa yo. 3 F. Wilbena! Depi plizyè lane, kanpay sa te lanse. Manje byen ak fanmi nou. Se yon obligasyon. Manje pou n byen grandi. Manje ki pou ba nou fòs. Manje pou pwoteje. Randevou ba. Kèt. Men prensip vyann ze ak lèt pwason pou nou ka byen grandi. Viv ak sereyal pou nou ka genyen fòs. Fwi ak legim yo pou pwoteje kò nou. Sonje n ap jwenn vitamin A nan tout sa n ap manje ki gen koulè wouj, jòn ak vèt. N ap manje, n ap plante pou n ka p ap konsome lokal. Zanmi m, mwen salye w. Ou konn non sa a deja depi w tande l, se Frandy François, nèg 3 F Production an, lòm 3 F. Ebyen, jodi a m vin prezante nou plaj Gayak ki sitye kò li pi wo Jan Makout nan Bonbadopolis. Mwen te ale nan plaj sa a pou m t al vizite l, ki diferan avèk lè w ale Mol Sen Nikola, paske yo konnen Mol Sen Nikola sab lan se blan, ebyen lè w al Gayak se diferan avèk sab Mol Sen Nikola. Ebyen zanmi m, ou ka gade l pou wè. Gras avèk Randevou Bar, PDG Siliana Telsen, Frandy François avèk tout staff li, Ti Jako te ale nan Gayak pou n t al vizite bèl plaj sa a pou la premyè fwa. Mwen te rive lòt bò sa a kote gen anpil bèl medam k ap defile, se te yon bagay ineksplikab. Tèlman moun yo ini yo. Nou te gen DJ Jude Sound ki t ap bay bon son, bèl animasyon. E se youn nan gwo gwo animatè nou genyen ki t ap mete plezi o nivo de Gayak. E nou konnen anpil lòt moun te fè le deplasman pou t al gade plaj sa a kote tout ti mesye yo, nou gen staff e Ti Kris la ki te la a tou, Za. Epi nou genyen PDG Siliana Telsen ki te peye pou anpil moun t al vizite plaj sa a. Mezanmi, se te yon bagay ineksplikab. N ap salye Wilnel Telsen epi José Prévilus, Christelle Angel Carental, Lokasyon Peyi a, BS Autodil, Benson, n ap salye tou Wonm Bèl Plezi. Wonm Bèl Plezi, nou konnen se youn nan wonm k ap fè anpil bagay, ni sou le plan lokal e entènasyonal. Wonm Bèl Plezi k ap dirije pa PDG Jean Vernet Marc. Jean Vernet Marc ki se moun tout moun. Ebyen, Jean Vernet Marc, respè pou ou zanmi m. N ap salye tou Jenè Clédanò, youn nan moun ki renmen Bonbadopolis. E Wisnel Maupa, anpil respè pou ou, paske jou sa a, ou te mete w disponib pou anpil moun te kapab ale nan zòn sa a pou yo t al vizite e Gayak. Mezanmi, medam yo te anpenpan, men m p ap ka ban nou son paske nou konnen gen dwa dotè a, fòk mwen respekte li. Te gen anpil plezi lòt bò a. M apral kite nou pran ti plezi kanmenm. Jan n ap gade Ti Miyami la, Ti Miyami te anpenpan avèk anpil lòt zanmi, mezanmi, moun yo t ap danse, moun yo t ap pran plezi yo. Ebyen, m pral kite yon ti mizik woule an background pou nou, pou nou te kapab wè e tande sa k te genyen nan lakou Gayak. Men Frantzy François, men Jako a. Mezanmi, se te bagay serye nèt wi. Fòk mwen fè nou wè medam yo k t ap danse 3F konpa. E moun yo te kontan, moun yo t ap viv. Ban m al fè nou viv medam yo, jan yo t ap pran plezi yo. Mèsi Agwonòm Ezilèn Charmant, yon fanm vanyan, yon fanm total kapital ki te sponsorize kanaval sa a, avèk yon bèl plezi. Agwonòm Ezilèn Charmant, anpil respè pou ou, ki pa janm lage 3F Konpa, ki pa janm lage 3F Pwodiksyon. Mezanmi, kenbe la, pa lage. Mèsi ankò. Ay! Katou, ou konnen anpil moun pa konn non bèt sa. Hey, sa fin mòde m. Men yo pa konn non l non. Yo pa konn non bèt sa non. Depi w wè yon moun di m non bèt sa konplè, ou gen yon prim nan men m. Ou gen yon prim nan men m, mwen menm Frantdy François ki di w sa. Men ni, men tèt li. Ou wè l byen? Ou wè li? Ou wè li? Men li. Men. Hey! Hey! Konyo! Men, men ni. Depi yon moun ban m non bèt sa a konplè ou gen yon prim nan men m. Pa vin di m gen kola non, ban m bon non l. Men, men ni. Men ni. Sa m pral manje l la a, wi. M pral manje l la a yon lòt moman, ou konprann? E men towo a. Men towo a. Men si w kite bèk li ba w! Woy! Men ni. Men ni. A m pral pale avè w yon lòt moman la a baz. Ou konprann? Men towo a. Men ni. Ay! Ok, sa va. La a, mwen nan Janvye, sou Mawouj, moun Mawouj yo konn kote sa m ap di an. Se yon bèl ti kote, te gen match foutbòl, mwen menm Frantdy François avèk Jako, nou te gen chans pase nan Janvye. Moun Mawouj yo konn kote sa a trè byen, kote m ap di nou la a. Jako papa la, represent. Men m vire nan lakou Gonayiv, Jako nan Latibonit, ansanm avèk mèt li Frantdy François. Apre anpil fatig, Jako t ap pran yon ti repo sou kanape a, li t ap distrè li, ou konnen. Fò bèt la alèz, fò n alèz. Ok? Frantdy François, anpil respè pou kòmandan Jean Claude, madam Elda, anpil respè pou nou, Monique. Oy, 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 m sonje nou anpil. Eddy Edner, Delien, mezanmi o, moun yo anpil wi, la famille Delien, anpil respè pou kòmandan m yo, Eddy Edner, big respect. Jou sa, Jako tèlman pran plezi l la, menm manje m ba li, li pa ka manje, l poste l sou kanape, l ap pran plezi li, ou konnen. Fò bèt ya alèz tou mezanmi. Jako nan Latibonit la, l t ap distrè li, nou konnen. Jako se zanmi timoun, timoun yo nou pa bezwen pè l, li p ap fè nou anyen, Jako ap enjoy li, epi m pral vire. Mèsi Jezi, m te dòmi an byen, mwen leve an byen, avèk mon perroquet. M konnen w pral di madanm mwen l ye wi, sa pa etone m. Depi w yon pwomotè, ou leve Frantdy François, al jwe yon kote ou pa ka peye yon chanm otèl pou Jako dòmi, konnen ou poko ap jwenn Frantdy François, paske fò bèt mwen alèz, fò m alèz, m pa pral jwe yon kote pou m kite bèt mwen, pou bèt mwen al soufri pandan l pa wè m, paske Jako p ap trayi m, depi l pa wè m, li malad. mwen te nan otèl avèk Jacome nan vil Pòdepè. Respè pou mesye Pranel. Nou konnen Frandy François fè sosyal tou, kote m sòti a nan Bonbadopolis. Ebyen la mesye Pranel avèk tout staff li ki t ap netwaye basen vèsan yo te fè apèl ansanm avèk mwen e pou n t al netwaye dlo Kowosòl. Ebyen mwen menm avèk Jako mwen nou te reponn prezan, mwen te desann avèk staff mwen tou. Pandan mesye Pranel te ban nou yon bèl akèy, nou t al netwaye dlo a. Ebyen m pral kite nou wè epi tande avoka peyi a, avoka Mèt Talus, ki se yon gran plantè ki te reponn kèlke ti kesyon sou plant mwen te bezwen konnen, ebyen li te pran le swen pou l te eklèsi mwen, pou l te fè m jwenn repons kesyon ke mwen t ap chèche a. M pral fè nou tande l. Sonje byen, mwen di nou la, mwen nan dlo kowosòl pandan mwen t ap fè netwayaj sa a, se mesye Pranel ki te envite mwen, Bouko avèk staff mwen, nou te fè yon sèl pou nou te mete dlo sa a clean ki nan yon movèz eta nan Bonbadopolis nan 21èm syèk sa a, men ki kote moun yo ap pran dlo ki sal. Ebyen, mwen te pran le swen pou m te bay sèvis la ak tout kè mwen, ak tout kè m. Depi w wè yon bèl plezi m te nan men m, mwen desann anba a, manje m bò kote m, m tèt frèt. E mesye Pranel, anpil respè pou ou, ki gen yon komite pou netwaye basen vèsan yo nan lagòj. Ebyen, moun sa yo te fè yon gwo gwo travay nan lakou Boko. Ebyen, mwen t al bay sèvis mwen ak tout kè m, avèk tout staff mwen, mwen di nou sa ankò. Epi mwen pral fè nou tande Mèt Talis ki t ap reponn yon ti kesyon ke m te bezwen konnen sou plant yo. Jako te benyen, byen benyen, pandan nou t ap fè travay nou. An nou swiv non. Jako, komisarya de Kòt de Fè, Frandy François la. Oh, kenbe sa mwen cheri. Èske ou wè m byen? Ou wè m byen? Anpil. Ah, ou wè kote m ye la? Èske ou wè kote m ye la? Kòt de Fè. Frandy François, Kòt de Fè, talè la, Gwòt Prenston. Anpil bagay pral pale. Jako pral pale, epi di yo sa. Frandy François, moun tout moun, tout tan, for life. Kenbe rèd pa moli. Ya rèd! Frandy François, 3F. Depi plizyè lane, kanpay sa te lanse. Mache byen ak fanmi nou, se yon obligasyon. Manje pou n byen grandi, manje ki pou ba nou fòs, manje pou pwoteje n. Randevou ba, randevou ba platfòm. Men prensip Yannze ak lèt pwason pou nou ka byen grandi. Viv ak sereyal pou nou ka genyen fòs. Viv ak legim yo pou pwoteje kò nou. Sonje, n ap jwenn Randevou ba! vitamin A. Di yo Frandy François nan kay la. Oh, kot Pè Jean Marc? Anpil moun. Koulè wouj, jòn ak vèt. Yon wikenn wi, yon wikenn. Wè yo di a lendi bon pou nou e wikenn li ye. P ap konsome lokal. Mezanmi, an nou tout bay tèt nou yon angajman pou nou konsome pwodui lokal. Se meyè fason pou nou lite kont tout maladi sa yo. 3 F. Wilbena! Depi plizyè lane, kanpay sa te lanse. Manje byen ak fanmi nou, se yon obligasyon. Manje pou n byen grandi. Manje ki pou ba nou fòs. Manje pou pwoteje. Randevou ba. Kèt! Wouch! Men prensip Yannze ak lèt pwason pou nou ka byen grandi. Viv ak sereyal. pou nou ka genyen fòs. Fwi ak legim yo pou pwoteje kò nou. Sonje n ap jwenn vitamin A nan tout sa n ap manje ki gen koulè wouj, jòn ak vèt. N ap manje, n ap plante pou n kapab konsome lokal. Maîtresse, men Aya wi. Men Aya wi. Aya! Men senatè a wi. Senatè, kòman sante a ye la? Anfòm wi la. Ah, an men pran bèt wi non. Hein, sa se yon jakou? Wi. Bon, kòman ou fè konn bèt sa? Genlè nèg andeyò ye vre. Ah monchè, mwen konn bèt sa. Ou pa pè l? Non, li dous wi. Jan w wè l ap fè la a, li pa p mòde w. Met dwèt ou mwen. Hein? Ban m mete l pou ou. Met dwèt ou mwen. Men, kenbe misye la pou mwen. Wè li. Li pa pran anyen. Senatè w genlè fè l, men. Non, li pa pran anyen, men. Senatè, aya w genlè, men, men. Aya, ou pa byen fè l. Li pa pran anyen. Ah, aya. Ou timid twòp, monchè. Men, men. Men, li pa pran anyen, men. Li pa pran anyen, men. Frandy François avèk Jackandy la jounen jodi a. Nou wè kote m ye la? Men ni. Pòdepè. Pòdepè, Frandy François Pòdepè jounen jodi a la. Avèk ti jako mwen. Nou konprann? Nou poze piti piti. Benoz Airbnb Frandy François nan kay la Jean Rabel nan vèsan respè pou ou Ti Ben bèl bagay bèl espas man depim Jean Rabel se la pou tchekem nan Benoz Airbnb kote m apa ou konprann kote m apa pil moun pa bezwen konnen ki kote atis lan desann ou konprann avèk pèwokè mwen vin nwi nou ou konprann depi w nan Jean Rabel se vin nan vèsan tcheke. Gade pou wè, vin nan Vensan e vin gade, vin distrè nou e nan Vensan, bèl bagay nan Beno's Airbnb. Bon bagay Ti Ben, kenbe la pa lage man. E Frandy François avèk ou, avèk Jako mwen. E nou vin vibe jounen jodi a la, monchè Beno, anpil respè pou ou man. E kenbe la pa lage. E bèl pyebwa, mango, bèl fwi, anpil espas, monchè Beno, kenbe la man pa lage. Kenbe la pa lage, Frandy François avèk ou. One love. Beno's Airbnb nan Vincent Jean Rabel. 3F Production, Frandy François, live nan pak Kapwa Lamò. Bon, kameramann mwen la se enjenyè Ilè. Kameramann mwen. Antouka mwen live la nan Pòdepè. E kote nou konnen gen yon gwo chanpyona Osnel Clerilis ki se moun natif natal Bonbadopolis òganize jounen jodi a. Ebyen Frandy François avèk Jako, Hit Konpa, tout staff la, Benson, Hit Konpa represent Oltye tout moun yo nèt. Alò m pral fè nou wè tout sa k ap fèt nan Pak Kapwa Lamò kounya la. Piske si sa nou a jan n ap jwe, lè rive nan plis Marina sèl fè deja. Epi menm moun ki pa t anvi antre nan pwogram nan ap nan pwogram nan. Mwen m di l klè. Pa gen pwoblèm, ann bay Papi Poul brase pou pase wo, ann bay Papi Poul fè bagay. Brase pou Pak Kapwa Lamò live Frandy François, l'homme Jako. Se yon bagay ineksplikab nou kapab wè, nou kapab wè l. Jan tout moun yo reyini. Gade l pou nou wè. Nou wè tout sa n ap gade lòt bò a se moun. Se moun n ap gade. Tout kote gen kapitèn. M dakò, tout kote gen kapitèn. Men tout sa n ap gade lòt bò an la se moun. Mennen, mennen, pa ka pa la. Jan n ap gade anlè a la, tout sa se moun. Ebyen Frandy François la. Frandy François la. Ebyen n ap gade teren an pou nou wè se Osnel Clerilis e youn nan moun ki renmen Nòdwès, k ap panse pou Nòdwès, n ap gade tout sa k ap fèt la. Menm Jako fè deplasman vin nan match. Nou wè? Menm Jako. Ou konprann? E nou gen Hit Konpa la, Frandy François nan kay la avèk tout staff yo. Nou gen Lakwa Wouj ki reprezent avèk yon bèl stage. Moun Bonbadopolis, se BDN, Mawouj, Jan Rabèl, e nou gen yon chwa, nou gen pou nou fè, pou nou konnen ki moun ki panse avè nou nan bon moman ni nan move moman. Alò, Jako pile pelouz e Pak Kapwa Lamò a jounen jodi an la. Tout sa n ap gade anlè a la, tout se moun. Nou wè, ban m ba li zoom pou nou ka wè kòman moun yo fè deplasman vin gade sa k ap fèt la. 3F Production la, Frandy François la, tout moun yo la, gade anlè a pou nou wè. Zanmi m, sa k ap fèt frè m? Kote m ou vini wi? Ou wè flyers la? Men mwen pa gen son pou djaz la jwe la non menn. E m sipoze ale jwe avèl demen la semèn la fini. Ou pa wè sa m fè devan mas konpa yèswa? Videyo a sou youtube talè la. Li vre? Avèk ki bò ap tcheke? Tcheke m kout patnè l la. Anben ok. Ekri m sou WhatsApp plis. Men, jan n ap gade pak Kapwa Lamò la a, tout sa n ap gade anlè a se moun. Se moun. Ebyen Frandy François bèl e byen prezan e nan kay la pou l kapab fè nou viv ekip sa yo. Antouka Osnel Clerilis fò m te vini avèk 2 nawè m pou m te wè travay ke w ap fè a. Men lig la, se lig foutbòl de Pòdepè. Se pwomouvwa le foutbòl. Tout sa n ap gade lòt bò a se moun. Gras avèk Osnel Clerilis. Tout se moun, tout se moun. M poko ka fin mache non. Tout se moun, tout sa n ap gade anlè a. Men yo. Tout se moun. Antouka Osnel Clerilis, nèg Bonbadopolis parèy mwen, Frandy François. Anpil respè pou ou, anpil respè e pou gwo, pou bèl travay sa a w ap fè nan foutbòl la. Then, men ni, èske nou wè kan an? Nou wè kan an? Pak Kapwa Lamò full a krake, mwen mèt di nou. Lè nou gade lòt bò a tou, ke mwen menm mwen pa pase, m pa pase, tout se moun. Tout se moun. Tout, tout se moun. Wè mwen monte nou lòt bò an. Nan basen vèsan Lagòj. Nan do m li. Nan do m li. te fè mayo sa, li te mal. Li te mal fè. E lòt la. Fò ta rejete dlo sa yo ki la. Panel pran ti seyans pou m non, ou konnen m renmen sa. M renmen pale. Ebyen se sa l ye wi. Moun pa konn mouri san pale. La, m pral fon fason pou menm twalèt sa ma sanble toujou paske granmoun se granmoun, timoun se timoun. Nou pa ka fè jounen an la pou nou chita menm bò moun nan chita la. M pap bon. Ya. N ap di bonjou avèk tout moun ki nan sous Kowosòl. Kote nou vini, nou vin fè yon netwayaj. Sous dlo Kowosòl. Piti, pa jete dlo ankò menm. Pa jete. Depi ou sou Facebook, se lemonn k ap gade, mwen di bonjou tout moun ki nan dlo a tou. Se yon reyèl plezi Fwanèl pou nou te sou sous Kowosòl jounen samdi ki 20 dawou a. E nou ap voye yon gwo kout chapo pou komite a, ki se komite basen vèsan rivyè Lagòj la. Menm si gen ki poko prezan, men nou konte ke y ap prezan. Bon, nou parèt sou Kowosòl, jan nou te aprann nouvèl lan, jan yo te voye nouvèl la bay komite an, paske nou menm nou pran tout angajman nou pou nou travay pou anviwònman nou. Jan nou remake l la, nou ka gade nou wè sa se tiwa, epi nou ka remake valè twalèt bèt ki atè la a. E tout sa nou wè la a, tout se twalèt bèt ki sou sous la, kote moun yo ap pran dlo pou yo bwè, kote se dlo sa a yo konsome pou fè tout bagay, tout akseswa. Ebyen, sa te vrèman fè m lapenn lè m parèt m ap gade eta sous lan, e w ap gade ou ka vire bò isit Pradèl, ou ka remake kote moun yo rantre y ap pran dlo a pou yo bwè, kote dlo sal la ki atè a prèske rantre nan bouch tiyo a. Li rantre menm. Ebyen, jan nou wè l la, se konsa l ye. Nou menm se yon komite ki pran angajman pou nou travay pou anviwònman nou. Se pa yon komite k ap fè kòb, se pa yon komite k gen lamann, ni se pa yon komite kòmsi k gon yon chèf leta sou tèt li k ap di fè sa a, men kòb fè sa a. Nou devye nou pou nou travay pou depatman nou, nou devye nou pou nou travay pou anviwònman nou, e nou kwè nan travay sa n ap fè la ke Bondye li menm nou mete Bondye paske se a Bondye n ap travay. Si w ap travay ou pa gen a ki priyaj ki ale, si nou pa gen manje pou nou byen prepare manje nou la, se konsa n ap travay. Ebyen, nou di ak Bondye ke n ap pase yon bon jounen de netwayaj nan sous Kowosòl. E mwen felisite moun Kowosòl paske m kòmanse wè gen kèk grenn k ap rapwoche malgre yo vini an reta. Nou konnen jan tan an ye, jan bagay yo ye. Sa m fè pandan de 3 mwa nan Bonbadopolis la, m wè yon fenomèn ke m pa t konn wè lontan, kounye a m wè l. Kòman fè m wè tout mango nou pa t konn wè yo gen vè, kounye a la m wè tout mango yo nèt. Menm fransik lan, abriko, yo pa t konn gen vè lontan. Bon kounye a la pou manje yon bèl grenn mango fransik Bonbadopolis, ou te konn manje l leswa lontan, men kounye a ou pa ka manje l ankò. mwen wè yo gen vè. Abriko lontan m pa t konn wè jan de mango sa yo gen vè. Se sèlman se, kòman sa rele ankò? Mang fil ki te konn genyen vè an, bon kounye a m wè tout mango yo nèt pran vè. Èske w pa ka ban m yon ti detay sou sa silvouplè? Bon, men sa k pase de pwoblèm nan. Pwoblèm nan se yon ensèk. Se yon ensèk, yon mouch a zèl ble. A zèl ble. Se yon ensèk, yon mouch a zèl ble. Menm si w wè mango a, li vèt, kon l poze sou li, avèk antèn li, antèn ensèk la li pike e mango a, mentenan li depoze, li depoze yon, kòman m ta kab di sa, yon. Yon dechè sou li. Li depoze, bon m pap di l dechè non, bon se dechè menm wi, men li depoze yon bagay ladan l e ke se bagay sa a ki pèmèt ke mango a vin pran vè. Men m t ap gade an 1998 e 99 2000 e 99 2000, donk, Pran nòt wi, pran nòt wi. Nasyonzini, pa lentèmedyè de la FAO, yo te bay yon èd pou yo bay èd, yo bay motosiklèt plis ekipman. Donk, yo pase l pa ministè de lagrikilti pou yo rekrite de teknisyen. Donk, valab, donk pou eseye chèche e kenbe, yo bay yon ti aparèy ki sou fòm yon filè e ke y ale sou pye mango a, yo tann li sou mango a, e li gon ti espas ki ouvri, kounye a mouch lan rantre ladan l, lè yo kenbe mouch lan, y al fè etid Ozetazini, yo jwenn se mouch sa a ki mete vè sa a paske li pike l mango a avèk ensèk, avèk antèn li. Donk se ki fè dir ke nèg yo, ou konnen leta lakay nou se leta neglijan ke yo ye, yo rete sèlman o nivo grand vil yo, o nivo Akayè, e Plèn de Leyogàn, e Gwo Mòn, donk Tènèv, e menm yon pati nan Jan Rabèl, donk yo rekrite de teknisyen, men moun yo rekrite yo, yo pa t de vrè teknisyen vre. Yo pa t de vrè teknisyen, donk se de zòm ki pa fòme, ki pa etidye e yo pa menm aksepte ba yo yon fòmasyon, e ke yo pran lajan sa a, lajan finansman sa a, yo pran l, epi yo bay nenpòt moun fè l, e lè yo pran yon teknisyen, donk ki de vrè teknisyen, lefè ke yo pa peye teknisyen an vre, men yo ba l yon bèl motosiklèt, e yo pa menm ba li mwayen pou l met gaz nan motosiklèt la, eksetera. Donk, ti kòb yo ba li a, m kwè se te 8000 goud. Donk, 8000 goud la, kisa yo fè? Y ale, e vrè teknisyen an pa p al monte pye mango pou al tann, Non, non. E pou al tann e aparèy sou pye mango a pou ou, paske l bezwen vi l e ou pa peye l vre. Si l tonbe, li ka mouri e ou p ap gen chans pou l menm al pran swen fitosanitè, eskize m, swen medikal. Donk, ce qui fait dire que nèg yo, yo antann avèk yon malere, donk yo fè moute pye bwa yo pou tann pèlen, pou fè kwakseswa, pou kenbe mouch lan e pou anpeche mouch lan, donk li enjekte maladi nan mango sa yo. E ke lè yo konprann ke, pa egzanp, zòn Bonbad, yo vin wè ke Bonbad enpe elwanye, pa gen wout pou transpòte mango a. E deja nou menm nou pa pwodwi de siperyè mango, se plis de mang fil ke nou pwodwi ki pa twò siperyè. Donk sa fè ke yo vin wè Bonbad pa konn founi mango nan kapital la, yo pa rive Bonbad. Alò ke genyen yon bagay, si w konn tande y ap pale, yo pale de lò vè Dayiti. Lè nou pale de lò vè Dayiti, se otomatikman se mango, yo pale nou de mango. E poukisa l pote non lò vè Dayiti? Se paske mango a, ou manje l tout fason. Ou manje mango a boukannen, ou manje mango a bouyi, ou manje l vèt kri, ou fè savon avè l, ou fè ji avè l. Ou konn yo fè legim avè l tou, salad ya. Ou fè legim avè l, ou fè tout kalite bagay avè l, se sa k fè yo rele l lò vè Dayiti. E an 1998, lè yon kamyon pote yon kamyon mango soti, pa egzanp, sou Tè Nèv, nan depatman de Lartibonit, lè l al avè kamyon mango sa a sou Pon Sonde, te gon konpayi, donk, sou Pon Sonde, te konpayi de transfòmasyon sou Pon Sonde. Lè y ale avèk kamyon sa a Pon Sonde, yo peye l 18 mil dola ayisyen. Èske nou la? 18 mil dola ayisyen, sa vle di ke 80 konbyen? 90 mil goud ayisyen. E lè yo batay pou yo rive a kamyon mango a nan konpayi Pòtoprens, donk, yo bay li 95 mil goud a 100 mil goud an 1998. E se ki fè dir ke mango a se yon bagay ki rapòte anpil, li rapòte anpil. Donk, gen de zòn nan peyi a, tèl ke Plèn de Leyogàn, ou ka wè gen de chan ki gen plis pase 10 kawo de tè ki plante mango sèlman. E mèt mango a, lè li rive chak ane, li vann otan de kamyon mango voye tout Ozetazini, toupatou. Donk, li jwenn ase lajan pou l rantre nan dinamis biznis e pou l viv pou jiskaske l fè 1 an ankò pou rejwenn mango pou revann. Men lakay nou, akoz nou pa rantre nan dinamis lan e ke tout pwodui nou yo, yo gaspiye e gon fenomèn wout k antre an liy de kont, e se rezon sa a ki fè ke an 2000, an 2008, Donk pandan m rantre Bonbad an kalite de teknisyen, mwen voye zye m, mwen wè se chabon sèlman moun yo fè e ke pa gen aksè donk pou yo viv de lòt fason. Epi donk te gon sechrès ki tèlman ekstraòdinè, donk moun yo, yo pa ka fonksyone e menm si w ta mete dife, yo p ap jwenn pay sèch pou dife a pran, donk sa fè li te frajil. Men pandan m vini, donk, nan Ba Nòdwès an 1998, mwen t ap travay nan yon konpayi ki rele Koral, e ke nou fouye kèlke lak kolinè sou tout zòn nan, e akote de sa, mwen ale, mwen pwodui yon jaden botanik akote yon lak kolinè, mwen pwodui 45 mil plantil chak ane. Ki kote w fè li? E jaden botanik sa a, se te sou Savann Bouko l te fè l. Savann Bouko, ok. Donk, ce qui fait dire que, e kisa nou te bay? Kisa nou te bay? Se de ab fwitye, tèl ke mango, zaboka, zoranj, eksetera. Donk, ki ka pèmèt ke nou rehose lekla de la Bombarde. E answit, nou pwodui dè ab forestye tou pou moun yo te ka jwenn pou yo fè chabon. E ke ce qui fait dire que, si, n'est-ce pas, Donk, e moun yo ki se moun Bonbad, kèlkeswa nan peyi yo ye sou tè a, donk yo ta sousye de lakay yo, yo ta sousye de fason frè yo, sè yo ap viv, yo, se pa lòt bagay pou yo ta fè kòm yon devlopman dirab, se mennen yon kanpay de rebwazman, donk sur tout le plateau, non sèlman rebwaze nap fouyatik yo, men bay peyizan yo pye bwa, ba yo ankadreman pou yo plante pye bwa e fè swivi teknik sou yo, ki kap pèmèt ke se chabon yo fè, donk ki kap pèmèt ke yo jwenn plis chabon tou pou yo pwodui. E se sa k fè, pandan ke mwen wè bagay la te pwoblematik konsa, donk lè m ap ekri memwa mwen, donk pwojè memwa mwen l te baze sou rebwazman. Donk li te baze sou dwa riral e se te rebwazman e egzòd riral. Donk ki anjandre yon egzòd riral ekstraòdinè, donk o nivo de la komin, donk tout moun kite donk kominote a pou ale ayè, pou al chèche yon myezèt valab ki aksesib a lavi, donk e ke lè yo rive nan santre vil yo, tout kalite pwoblèm travèse moun yo, donk se sa k fè ke mwen te ekri, donk pwojè memwa mwen se sou sa l te baze, e gras swa randi a Dye. Donk mwen te fin pwodui memwa mwen, donk mwen te soutni e mwen fè prestasyon sèman. Donk jodi a, donk nou la n ap fonksyone, n ap bay sèvis non sèlman a Bonbadopolis e le Nòdwès, men n ap bay sèvis avèk le peyi. Donk nou la, nou disponib. Men ce qui fait dire ke peyi a li bezwen plis bra toujou, li bezwen plis moun pou panse de li. Se sa k fè mwen ankouraje travay sa ke w ap fè a. Donk se pou fè anpil motivasyon ki k ap pèmèt ke depi yon moun te konnen se moun Bonbad ke li, kèlkeswa nan peyi l ap viv sou tè a, omwen pou l gen rega l fikse sou Bonbad, ki k ap pèmèt ke etranje yo ka vini Bonbad, vin vizite, paske lontan, lè m te timoun, lè w parèt Bonbadopolis, se Plato Vè ke yo te rele Bonbadopolis. Chabon pa kite nou genyen l ankò. Plato Vè de Bonbadopolis. E s on zòn ki te aksesib a lavi akoz lamizè, akoz on fenomèn ke y ap rele, donk akoz donk yon fenomèn demografik, donk pèmèt ke vin gen plis moun pou manje, vin gen plis moun pou bwè, plis moun pou abiye, plis moun pou al lekòl, e Leta pa bay ankadreman menm o nivo nasyonal, sa pèmèt ke tout moun tonbe nan koupe pyebwa e menm desouche tout souch pyebwa yo, donk pou yo fè chabon, donk men poutan, donk gen de lòt mwayen, lòt pis yo te ka kreye pou anpeche moun yo, donk koupe pyebwa nan fason yo koupe l la, donk ki t ap pèmèt ke zòn nan plizoumwen. Paske lè m te timoun, avan yon moun koupe yon pyebwa, Fò te plante. Pou l ale lakay yon gad chanpèt, donk pou l fè rapò e pou yo ba li yon otorizasyon pou l koupe pyebwa a e avan l koupe l sitou yon pye fwi tèlke yon pye mango, donk yon pye zaboka, eksetera. Bonswa, nou swete w bon kouraj nan aktivite wap fè sou komin nan paske nou konnen ou menm se yon nèg ki serye, se moun sa yo nou bezwen, nou di w mèsi. Mèsi bokou.